peyi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w Tèlman w fè Babekyou konfyans. Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa ta pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mennen m oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn Sa vle di paran w konplis. Non, paran m pa konplis paske li pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tande aval yo avan w denonse tèt ou? Nèg nan mitan an, ou pa di anyen. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy Wi, y ap di vwala, se sa. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Nan souke tèt ou avèk je w. Yo menm, sa w gen pou di? Yo menm, mitan. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doun n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doun n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa fò ti detounen. Menm jan nou di se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo, lè m fin planifye, epi yo toufe demwazèl la, mwen m pa konn kiyès paske m pa t la, efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, nou mete l nan doum epi n al mete l an dechaj. Kiyès ki transpòte l nan doum nan? Nou toulè twa. Nou toulè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è. Pa t gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa itilize zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak separe? Laprès pale, nou men nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye kout pye pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou TikTok. Epi l di sa, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. M pa wè kisa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, yo ta pran Jenèv pou te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson li ye. Li deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li depi lò a? Li vin wè w? Di, di l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman m te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, e sa fè yo konn di konsa lè moun tiye moun? M santi moun nan kè, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, tèl, tèl, tèl bagay. Poukisa w t al kache w Kap Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèv? Obed. Ou ta gon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan lari ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa aksepte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn si konfòtab menm pou mwen. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini. Non, non, men gen youn ki te Okap. Par une femme, toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non, men gen youn ki te Okap, poukisa? E ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an deja. Si ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout le monde entier padon. E mo pou m ta eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout le monde entier, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gon dènye mo, fò m ta di paran epi Sincère efò l ta la pou m ta di lave di tout moun. Ou menm ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, detèjan, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m al aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ki rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande kot pyès nou. Malerezman, yo pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou nou t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa gen pyès moun. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w presizyon. Fon ti bak tou piti. Bak ale. M ap poze w yon kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske kòm te gentan di yon lòt la avan, jis pou kapab konnen pozisyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. Wi. Dcpj via bri, SWAT, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Kevin Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou Yo di yo riske revoke yo. Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di sa? Non, rimè k ap pase la. Non, non. Fò n mete l. Pòtpawòl la, kisa w kapab di? Dè ke genyen polisye ke nou ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt. Efektivman, nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, pòtpawòl enspeksyon jeneral la okouran pou n kapab poze kesyon sa a. Mèsi. Mèsi. Mèsi.